E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou yo gad videyo sa. Jodi a se 2 avril 2025. Ok. Jodi a e 2 avril 2025. Pèp la nan lari l ap manifeste. Pèp la ap mande yon chanjman nan tèt Leta. Pèp la nan lari l ap manifeste paske yo met 9 vòlè ap dirije l. Pèp la nan lari l ap manifeste paske yo mete yon premye minis ki se tchoul sektè prive a k ap kraze peyi an. Pèp la nan lari l ap manifeste pou l mande yon pi bon kondisyon lavi. Pèp la nan lari l ap manifeste pou l mande pou l tounen lakay li. Pèp la nan lari l ap manifeste pou l mande sekirite pou tèt li. N ap di polisye yo kite pèp la manifeste, kite pèp la fè travay li. Sa fè 1. A dezyèm moun n ap adrese nou aprè polisye a. Normil Rameau, ou yon nèg ki gen karaktè w ye. M pa kwè pou yon djòb ou ta pèdi diyite w. Bay polisye yo lòd pou kite pèp la fè travay li. Sa fè 1. Dezyèm bagay ankò, n ap mande tout anbasad ki nan peyi an, pa antre nan sa k ap pase an Ayiti la. Ok? N ap mande Loni ki fè anpil dezòd nan peyi sa. Loni ki apwouve yon pakèt rapò tèt anba swadizan òganizasyon dwa moun ap fè. Pa gon rapò òganizasyon dwa moun yo remèt Loni ki verite. Loni pa menm mennen ankèt. Se sa òganizasyon dwa moun yo di Loni annik pran. Loni nan kontribiye kraze peyi an. Jodi a pèp la nan lari. Nou mande Normil Rameau pou l kite pèp la manifeste. Nou mande Normil Rameau kite pèp la manifeste. E nou ap mande Loni, e n ap mande tout anbasad ki an Ayiti pa antre nan sa k ap pase nan peyi an. Ayiti se yon peyi ki granmoun tèt li. Nou goumen deja kont lesklavaj. Nou pa esklav pèsonn moun. Petèt nèg yo ka fè nou tounen esklav, nou pa esklav pèsonn moun. M ale, pèp la, mete nou deyò piga nou antre. Tou antre kote pou n antre a. Jimmy Cherizier Barbecue viv ansanm, n ap fè batay pa nou an kote pa nou an. M renmen nou anpil.